Ki relasyon serye m pral ka fè ak yon nèg ki p ap travay, ak yon nèg ki pa gen kòb? Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou byen. Mwen se Rosalou e jodi an mwen kontan pou m antre lakay ou avèk nouvèl videyo sa. Mwen rete kwè ke videyo sa pral fè w plezi. Chita tande. Jodi an, nou pral pale de kriz, de sitiyasyon sa n ap konfwonte nan peyi an, de pwoblèm travay, pwoblèm chomaj ki genyen nan peyi an. Anpil jèn p ap travay. Soti nan jenerasyon pase pou rive kounya, pwoblèm travay la, li touche nou tout. Sa vin rive menm fè faz nan relasyon amourez yo. Gen anpil fi ki fè deklarasyon sa. Yo p ap ka ansanm avèk yon nèg si nèg lan p ap travay, si nèg la pa ka ba yo kòb, si nèg lan pa ka okipe yo kòmsadwa, jan nou souvan tande l nan tèm li toujou ye a. Èske se sèlman fi ki ka fè kalite deklarasyon sa? Non, gason ka fè deklarasyon sa tou. E m konnen gen anpil moun k ap kont sa, men nou pa vrèman ka kont yon chwa ke yon moun deside fè sou lavi l nan kèlke ane. Gen fi k ap di yo p ap janm ansanm avèk yon nèg ki p ap travay, ki pa gen lajan pou okipe yo jodi an. Yon gason kapab di l li p ap ansanm avèk yon nèg, yon fi ki p ap travay, yon fi ki pa gen lajan, yon fi ki sou bouda l. Jan yon fi kapab di sa, yon gason kapab di l tou. Men an reyalite, èske se sa ki enpòtan? Èske se lajan yon moun genyen vre ki sipoze enpòtan nan yon relasyon? Mwen p ap bay medam ni gason ki fè deklarasyon sa, ni rezon ni tò, men sèlman m ap poze kesyon, èske se sa ki vrèman enpòtan nan yon relasyon amourez? Mwen rete kwè ke w ap reflechi sou kesyon sa m poze a. Relasyon amourez mande lanmou, mande respè, mande konfyans. Wi, li mande lajan. Paske lajan an se yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan. Se pa sèlman nan lanmou, li enpòtan nan lavi. Men fòk nou pa bliye ke se pwoblèm peyi ki vin koz moun yo mete lajan nan sou pyedestal sa ke li ye a, pou fè konprann ke lajan pi enpòtan ke sa, ke lanmou n ap ka jwenn nan yon relasyon amourez. E si m ansanm avèk yon moun ki gen lajan, men m pa vrèman renmen l vre? Wi, ou gason w ap rete, ou fi w ap rete nan peyi a, paske se sa sosyete a mande nou, paske nou p ap travay, nou pa gen yon biznis, gen bagay nou pa ka fè, nou oblije ansanm avèk yon moun k ap ba nou kòb. Men si peyi a te gen travay, ann imajine nou. Èske nou pa panse gen anpil gason k t ap ret san fanm? Anpil fanm ki t ap ret san nèg tou? Si peyi a te gen travay nòmalman pou tout moun te fonksyone, pou tout moun t ap mache nòmalman, pa t gen okenn pwoblèm, pa t gen okenn kriz, èske nou panse gen fi ki pa t ap ret san nèg? Èske nou pa panse gen gason ki pa t ap ret san fanm tou? Kesyon sa m poze a, se yon kesyon ke w ap reflechi ansanm avèk repons lan. Wi, gen ki t ap ret san nèg, gen ki t ap ret san fanm. Se kriz ke n ap konfwonte nan peyi an ki koz ke lajan parèt kòm priyorite nou nan relasyon, lajan parèt kòm priyorite pou nou nan lavi. Nou bliye lanmou, nou fokis plis sou lajan. Se te Rosalou, m te kontan ansanm avèk ou. E jodi an, m te kontan e m kontan pou m rantre lakay ou avèk videyo sa. N ap wè pou yon lòt fwa ankò pou yon pi bèl videyo.